Jodi a la, lè n ap gade politik la, nou wè bagay yo yon ti jan difisil. De nèg ki t ap pale ekstrèmeman fò yè, jodi a w ap chèche yo ak balèn pou ke ou pale avè yo, yo pa ka pale, piske yo genyen de sanksyon, ou konprann, ke kominote entènasyonal la pran kont yo, swa pou relasyon ke yo ta genyen avèk gang, swa paske d'une manière ou d'une autre yo kreye oubyen sipòte enstabilite nan peyi Dayiti. Sa vle di, moun sa yo gen pwoblèm. Ou menm ou te ansyen premye minis, ou se yon politik, w ap pale, w ap fè politik, ou gen de relasyon, hein. Èske jodi a la ou pa pè pou ke sanksyon sa yo rive sou ou? Paske fòk nou klè, nan peyi Dayiti jodi a, tout nèg ki sanksyone yo gen enpresyon yo mete yo de kote. Ou pa pè pou ke blan an, jan yo di l la, pa elimine w politikman paske yo pa konprann kote w prale la? Blan an pa kapab fè sa pou mwen. Blan an pa gen dwa sa pou mwen. Donk blan an ka sanksyone lòt moun, men l pa ka sanksyone m. Dakò. Poukisa? Paske m pa vòlè, m pa kowonpi. E m pa di moun yo sanksyone yo se de vòlè, de kowonpi, m pral sou sa wi. E mwen ansenye, mwen etidye Ozetazini, mwen ansenye Ozetazini. Donk m gen yon pakou ki klè, ki tout moun konnen. Tout sa m panse, m di yo sou Facebook ak Twitter. M se yon stil de politisyen ki di tout sa m panse. Sa vle di m pa genyen yon bagay m ap fè apa. Mwen pa nan gang, mwen pa nan ame gang, mwen pase sou pouvwa, m pa gen rapò sa a, pa gen moun ki gen dosye sa yo sou mwen. Dakò? Mwen kwè nan modènite, mwen kwè nan jèn. Depi m chaje dafè an Espay, se jèn m ap fè vini soti Ayiti antre an Espay. Lè m minis afè etranjè, se jèn mwen pran k nan kabinè m, se jèn mwen pran m voye anndan diplomasi a. Karakteristik mwen se pwomosyon jèn. Tout moun konn sa. Epi answit, tout moun konnen m se yon nèg ki enterese avèk kesyon edikasyon e de kesyon ki de lespri. Donk sa vle di ke mwen menm m ap fonksyone nan yon lòt mond. Sa vle di mwen menm m pa gen okenn enkyetid sou sa ki rele sanksyon. Sepandan, si gen de sanksyon, m konnen m angaje nan yon batay. Jodi a mwen angaje nan yon batay pou Jovenel Moïse jwenn jistis. E si sa anmède lentènasyonal, yo ka atake m pou sa. Paske pou mwen menm, on ne peut pas tuer un président